Jodi a, m gon jèn gason ki vin kote m nan studio a, bèl gason, byen pòtan, bèl black, bèl gason, m pa ka ban nou manti, bèl nèg kreyòl. Ti gason an kanpe devan m, li di m li gen 24 an, Blondie, ou pa, m pa bezwen 20 dola nan men w. M pa bezwen kòb nan men w. M bezwen w travay. Menm sa m te di lòt ti gason an. M di, men cheri, e gason w ye, kisa w ka fè pou mwen? Li di, ban m netwaye, ban m siye, ban m bale, ban m pase mòp. Kèlkeswa sa w ban mwen an, m ap pran l. Paske m pa renmen mande. Mwen se jèn, m renmen pou m gon travay pou m ap rantre. Se pou sa yo m travay. Se pou sa yo m goumen. Se nan sa yo m kwè. Paske mwen m nan moun sa yo m retwouve m. Moun sa yo se mwen. Se mwen yo ye. Ou konprann? Lè w sot on kote, lè w te pase on chemen, lè moun ap eksplike w li nan chemen an, w ap konprann. Gen anpil bagay Bondye fè nan lavi w, nan moman l ap fè l lan, ou pa rann ou kont. Ou di, wi, pouki se mwen, pouki sesi, pouki sela, manti, se demen, se demen, paske l konnen kote l pral avè w la. Kote l pral rive avè w la. Volim li pral met nan men w lan. Fòk ou pase pa la lè volim nan nan men w pou w ka konprann sa k ap pase ladan l. Lòt sila yo ki nan wout la toujou a. Paske mwen menm 5 an de sla, m te konn ap di Bondye pouki se mwen, pouki se mwen, men ti pitit mwen pa ka manje gwo atis, m pa ka achte daypè m met nan dèyè pitit mwen. Gen yon ti bokota nan menm avèk mòp, avèk bale nan bouda machin nan, m ap pwòpte kay moun, m pa ka, m ap siveye moun yo lè yo fè manje pou m met ti kal nan bòl pou m pot ba pitit mwen. Se te mwen 5 an de sla. Sa m vin konprann jounen jodi a? M vin konprann jounen jodi a, Bondye te fè m pase nan wout sa a pou m te ka konprann on lòt moun ki nan wout la jounen jodi a. Paske si Bondye t annik pran m, li te met lajan nan men m, m t ap manyen lajan. Ou pa wè gen anpil moun yo pa humble, moun nan pa humble. Moun nan gen kòb, li pa humble, li pa respekte moun, li pa konn valè moun, li pa konn enpòtans moun. Paske moun sa jis leve l fè kòb, Bondye pa pase l nan moul lavi. Paske ou pa enpòtan a se pwen pou Bondye pase w nan moul lavi. Ou konprann mwen? Li pa pase w nan moul lavi, ou pa konnen. Ou pa konn sa sa vle di lè yon moun ap bat dlo pou fè bè. Mwen m konn sa sa vle di. Ok? So kontinye goumen pou rèv nou. M fè ti prèch sa avèk nou se poutèt m wè tout ti tenten k ap fèt kouri gentan bloke paj mwen pou m pa fè live. Apa m vin fè l sou Instagram, bloke Instagram nan. M ap fè l sou yon lòt paj. I am unstoppable. Mwen enstopab, ou pa ka stope m. Paske sa k pou fèt la fèt deja. Baryè a ouvè deja, kabrit la pase. Sispann rele fèmen baryè. Kabrit la gentan ale. Ok? Epi se pa ouvè yo ouvè baryè a non. Bondye kraze baryè a lage l atè. Li vide baryè a atè ban m pase. So ou pa ka ap rele, anmweyy! Fèmen baryè, kabrit la gentan pase cheri. M manje tout zèb nan lakou lakay ou epi m pase m sòti. Bondye kraze baryè a m sòti. So pa eseye bloke m. Bloke pa ladan l. Tout lòt bagay, men bloke pa ladan l. Pa gen mwayen, pa gen fason, pa gen anyen ki ka bloke m sou tè sa sof nèg ki anlè a. Ok? M vle w met sa nan tèt ou. E se pa sèl mwen menm non, ou menm ki anba live la tou. Di tèt ou sa, pa gen anyen sou latè ki kapab bloke m ke nèg anlè a. Di l, toujou di tèt ou sa. E di tèt ou tou, moun m ap eseye bloke a, kèt, gèlè pa gen anyen k kapab bloke l ke Bondye nan syèl la. Ou menm k ap bat pou bloke moun nan, di tèt ou sa tou. Kèt, gèlè m p ap ka bloke entèl non, se sèl Bondye nan syèl la k ka bloke l. Paske se vre. Se yon sèl la, yon sèl la, yon sèl nèg la k ka bloke moun. Ok? Li papa, li pitit, li Sentespri. E papa, pitit, Sentespri ou ye? Non. So ou pa ka bloke moun. Ok? Thank you very much. Mèsi a tout moun ki t ap gade live.